tout konpatriyòt nou yo, kèlkeswa kote nou ye. Nou ankò yon fwa vle di nou bòn fèt di drapo. Kòm nou konnen yè te 18 me, e nou te kontan pou nou te wè atravè lemond kote diferan gwoup, diferan òganizasyon ap selebre la fête du drapeau. Nou di ke malgre sikonstans yo, malgre difikilte yo, nou pa ka pa selebre, paske se nan selebrasyon ke nou jwenn espwa ke demen kapab miyò. Donk se sa k fè nou kontan e nan Boston, anpil anpil selebrasyon, tout jèn nou yo, tout fanmi yo, grandèt yo, tout te nan lari, yo t ap selebre e nou kapab di Bondye mèsi, nou pa t tande ankenn ensidan espesyalman a anpil pè ke moun te genyen pa rapò a ICE, nou pa t tande ankenn ensidan, so nou di Bondye mèsi. Donk ankò yon fwa a nou tout atravè lemond, kèlkeswa kote nou ye, e pli patikilyèman a nou menm ki an Ayiti, n ap kontinye di ou bòn fèt di drapo, kenbe la, pa lage, kenbe drapo nou wo, paske drapo nou se fyète nou, drapo nou se idantite nou, nou pa ka lage l atè, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye. Jodi a nou vini, nou gen kèk jou la, nou te bezwen vini paske nou konnen ke m p ap vini si m pa genyen yon update ki enpòtan pou m pataje ansanm avèk nou. Te tèlman gen anpil back and forth, back and forth, ki fè ke nou te oblije atann pou nou te genyen des enfòmasyon bokou pli dirèk pou nou te vin pataje avèk ou. Jodi a nou kapab di se yon move jou, e nou pa renmen vin ak movèz nouvèl, men se yon vrèman yon jou, yon kou di ke nou menm ki ap batay nan field pou imigran kapab jwenn amelyorasyon nan sitiyasyon yo, pwoteksyon, nou kapab di jodi a se yon vrèman kou di, se yon jou ki reyèlman fè nou mal. Pou ki rezon? Paske nou gade sa k ap rive avèk Venezuela e nou wè kote Lakou Siprèm rive pran desizyon, e nou sonje m te eksplike nou dènyè fwa m te pale avèk nou, m te di nou gen anpil espwa, anpil espwa pou nou menm e ki gen TPS. Pou ki rezon? Paske premyèman, jij lan te pran desizyon, California pa bliye, te pran desizyon pou yo kenbe TPS pou Venezuela. E yo te appeal li, sa vle di ke lè jij la te fin pran desizyon an favè Venezuela, administrasyon an ale, li di l pa dakò desizyon jij lan, li appeal li. Se sa nou rele yon appeal, se lè yon desizyon pran, epi lòt pati an di l pa dakò avèk desizyon an, di fò l al retounen tande desizyon an. So yo te retounen tande desizyon an e yo te mentni desizyon jij la te pran an favè de kenbe TPS pou Venezuela, paske nou gen prè de 350 mil Venezuelyen ki genyen TPS, espesyalman gen 2 gwoup, sitou dezyèm gwoup lan, yo te vle pou yo te elimine TPS lan, men jij lan nan California te kenbe desizyon an, e malgre ke administrasyon t ap batay pou ke yo te kapab defèt desizyon jij lan, desizyon an te mentni. Men kounye a, lè administrasyon an wè malgre tout sa l fè e ke anyen pa rive mache, guess what? L ale nan kote ki pi wo a, ki se Lakou Siprèm, e l mande Lakou Siprèm pou pran yon desizyon pa rapò avèk Venezuela e TPS. Jodi a, Lakou Siprèm, nan yon desizyon ke yo deklare yon emergency desizyon, nou pa konnen egzakteman ki nati ijans lan ki fè ke Lakou Siprèm oblije pran desizyon sa a, li kounye a, se kòmsa nou tout travay nou te fè pou kenbe TPS Venezuela a, se kòmsa nou tout travay sa chavire, kounye a li di ke administrasyon an kapab kenbe, ok, pwennvi pa yo pa rapò a TPS pou Venezuela a, sètadi ke 350 mil moun sa yo, yo pratikman nan yon sitiyasyon ki reyèlman pa klè. Pou ki rezon? Paske desizyon Kou Siprèm nan sòti sèlman 2 ti grenn paragraf, san okenn eksplikasyon klè ki pou fè nou konnen sou ki baz yo pran desizyon an, paske nòmalman, lè w ap pran yon desizyon, ou di TPS koze domaj, kounye a w ap di baze sou le fèt ke yo menm yo jwenn ke TPS koze domaj, then yo pran desizyon. Pa gen ankenn eksplikasyon, tou senpleman yo pran desizyon pou yo di ke y ap mete fen a tps pou Venezuela. Sa vle di kisa? Jiska prezan n ap pale avè w la, nou tout ki nan domèn sa, anpil gwo avoka yo k ap batay pou domèn sa, nou fèk soti nan yon Zoom avèk yo, yo di yo menm pou kont pa yo, yo confuse, yo pa konnen egzakteman sa sa vle di desizyon sa ki sòti de la Cour suprême, ki bo ke pa gen ankenn eksplikasyon pou di pou ki rezon la Cour suprême pran desizyon an. Donk, kounye a yo poze kesyon, èske sa vle di ke moun Venezuela yo otomatikman, èske yo pral depòte yo? Èske sa vle di otomatikman kat travay yo elimine? Kisa sa vle di? E nòt ki soti de la Cour suprême, de la Cour supérieure, de la Cour suprême, pardon, li pa bay ankenn eksplikasyon. Donk, se antre aswè a e demen ke nou pral fouye zo nan kalalou, nou pral rankontre avèk des experts pou nou konnen sa sa vle di pou Venezuela. Mentnan, pou ki rezon ke nou di desizyon sa a se yon desizyon ki reyèlman, reyèlman fè nou mal? Pou ki rezon? Paske pa bliye, mwen te di nou ke desizyon tps pou Ayiti an, li dirèkteman konekte avèk desizyon Venezuela a. Sa vle di le fèt ke yo te bay yon bòn desizyon pou Venezuela, nou te sur e sèten ke tps Ayiti an pa t ap gen pwoblèm. Mentnan ke yo frape tps Venezuela a si fò, nou pa konnen egzakteman sa sa pral vle di pou tps pou Ayiti. Pou le moman, ok, mwen bezwen klè pou nou konprann sa, desizyon ki pran nan Lakou Siprèm nan, li sèlman konsène Venezuela. Li pa konsène Ayiti pou le moman. Sepandan, e jij nou yo ki genyen pou y al tande desizyon pa nou an, tps pa nou an, yo t ap tann, e se youn nan rezon ki fè ke yo pa t vle mete yon dat pou yo al tande desizyon an, yo t ap tann pou yo wè sa Lakou Siprèm ap di avan ke yo pran desizyon pou y al tande nou. In fact, nou gen dat nou se le 28 me pou ke y al tande desizyon an tps pou Ayiti an. Mentnan ke la Cour suprême vire bagay la tèt anba la pou Venezuela, nou pa konnen sa sa vle di pou Ayiti. Most likely pou moun k ap swiv bagay sa yo de prè, lè yo frape yon gwoup, li prèske ta sur ke yo pral frape rès gwoup yo tou. Sepandan, kòm mwen di, jiskaprezan, nou pa konnen, nou pa ka di ke tps pou Ayiti nan dlo. Sepandan, e nou gon pwovèb, m fèk ap di pwovèb la, m byen sur ke m sonje pwovèb la, nou konnen pwovèb la ki di, lè bab kamarad ou pran dife, right? Lè bab kamarad ou pran dife, ou menm, mete pa w a la tranp. Sa vle di kisa? Sèt fwa si m bon, mwen jwenn pwovèb la byen, lè bab kamarad ou pran dife, e mete pa w a la tranp. Sa vle di kisa? Sa vle di ke le fèt ke administrasyon an, lè l vini, li te anvlope tout gwoup sa yo. Nou konnen ke kisa l fè deja pou Ayiti pa rapò avèk tps Ayiti. Li atake Venezuela, li atake pratikman tout tps an jeneral. Donk, le fèt ke kounye a li pouse, se kòmsi ta di w se yon presyon ki fèt sur la Cour suprême pou yo pran yon desizyon pa rapò avèk tps pou Venezuela a, ok, li ta sanble ke nou menm ki gen tps pou Ayiti, nou, li ta sanble ke fòk nou mete bab pa nou a la tranp. Sepandan, kòm mwen di w, nou gen case pa nou an, e avoka yo di y ap kontinye pouse avèk case yo nòmalman, y ap kontinye fè travay, pa egzanp, dezyèm paragraf lan, se 2 paragraf ke Lakou Siprèm voye ba nou, nan dezyèm nan, li di ke li pa kite, li pa fèmen pòt pou moun ki bezwen fè, you know, case pa yo a parèt. Pa egzanp, si pa egzanp ou te deja gen resevwa yon kat de travay ki di kat travay ou a valab jiska oktòb 2026, paske moun sa yo, yo la pou jis 2026, si jamè ou gen kat travay, etsetera, ou santi w leze, yo pa retire dwa w pou ale konteste desizyon an. Sepandan, konprann, sa nou vle fè konnen se ke le fèt ke yo atake Venezuela nan nivo sa a, most likely, Ayiti kapab on ti jan nan balans lan, e on ti jan ba nan balans lan. Donk, sa nou vle di jodi an, se ke desizyon Lakou Siprèm pran an reyèlman frape nou fò, paske se yon desizyon ki reyèlman pa kanpe sou anyen ditou. Dayè, menm advocate yo di yo pa janm wè yon bagay konsa, pou yo pran yon desizyon sou yon fòm de emergency, yo pa konn wè bagay sa a, yon fason, yon bagay ki gen enpak sou anpil moun, ki de moun ki la nan peyi a pou yon bon tan, se de moun k ap travay, se de moun k ap kontribye, yo pa konn wè bagay sa a. Donk, in a way, n ap tann, paske, kòm mwen di w, manke anpil klarifikasyon nan desizyon an, manke anpil direksyon an tèm de kisa nou ka fè, kisa nou pa ka fè, ki kote, ki moun ki enpakte, ki moun ki pa enpakte. Donk, se sa k fè jodi a nou te bezwen rapidman, paske nou konnen depi nouvèl sa yo tonbe, gen anpil ekspè ki pral pale anpil, men nou bezwen si ke w tande de nou menm, se ke se sèlman 2 paragraf ke Lakou Siprèm voye sou desizyon an pou l di ke li ale avèk administrasyon an. Sepandan, pa gen klarifikasyon. Donk se sa nou pral chache konnen. E nou konnen ke tout ekspè yo kounye a la, tout tèt yo an ebilisyon pou y ap konnen egzakteman kisa yo pral fè pou yo kapab pwoteje non sèlman Venezuela men osi Ayiti, paske ka Ayiti an nan kes nou an li konekte avèk Venezuela. E nou te fè l avèk yon rezon byen presi, se pou ke nou te kapab favorize, paske nou konnen ke yo t ap kenbe Venezuela pou yo te kapab favorize Ayiti. Donk, n ap tann, le 28 la, se lè sa yo pral tande ka Ayiti an, n ap tann pou nou konnen èske y ap still tande Ayiti le 28, e gen yon lòt apil le 29 pou Venezuela, kòman sa pral pase? Donk, semèn sa a, n ap oblije avè w yon ti jan bokou pli souvan pou nou ba w klarifikasyon sou ki kote bagay la kanpe, ki kote l pa kanpe, paske nou pa vle pou w ap pran de nouvèl ki pa kanpe sou sa ke l ye an, paske gen yon pakèt moun ki pral di w Ayiti kraze, e tps Ayiti kraze. Jiskaprezan, desizyon sa k pran an, li konsène sèlman Venezuela, paske yo poko di anyen sou Ayiti. Men kòm mwen di w, lefètke jan desizyon an pran pou Venezuela a, nou konnen ke l kapab gen yon enpak dirèk ou endirèk sou Ayiti. Se sa k fè l ap bab nou alatranp pou le moman, men n ap tann pou nou konnen egzakteman sa sa vle di desizyon ke Lakou Siprèm pran. Dominique, m pa konnen si gen kesyon, paske. M pa konnen si moun yo, tankou se yon kou siprann ki rive yo la. Se yon kou siprann li ye, paske nou pa t atann nou ditou a sa, ya, e se yon bagay ki tonbe jodi a la, nou pa t vle pase jodi a, sa ke nou pa t vin bay eksplikasyon. Ya, ya, men nou sèten, jan w t ap di l nan kòmansman an, tankou 2 ka, 2 ka sa yo sanble 2 ka ki marye. Wi. Ka Venezuela a avèk Avèk ka Ayiti an. Ya. Jan nou te prezante l lan, nou te marye l. Depi nan kòmansman, jij Chen, lè l t ap pale de sa an Kalifòni, Egzakteman. pratikman yo te santi gen yon maryaj nan bagay sa a. Wi. Non, se pa yon santi non, se paske nou te prezante ka Ayiti an an akò. Sa vle di se kòmsi se yon ka ki gen 2 pati ladan l. Li gen Ayiti plis Venezuela. Sa vle di ke kèlkeswa desizyon yo te pran pou Venezuela a, kòm nou te eksplike deja dènyèman, lefèt ke yo pran, si yo pran desizyon pou Venezuela, pou yo di ke fò tps Venezuela rete, yo pa ka di pou tps Ayiti an pa la. Pou ki rezon? Paske nou itilize menm baz lan. Menm baz. Baz ke, pou ki rezon pou l rete pou Ayiti a, se prèske menm baz la nou itilize pou Venezuela. Se sa ke pratikman lè nou pral nan court le 28 lan, n ap genyen plaintiff yo ki gen both Ayisyen and Venezuela together. Donk se nan sans sa ke sa ki pase pou Venezuela toujou gon dirèk enpak sou sa k ka pase pou Ayiti. Donk se sa ke n ap tann pou nou konnen egzakteman sa sa vle di. Men antretan n ap di tout moun pa dekouraje, paske m toujou di w, menm lòske nou wè sitiyasyon an parèt reyèlman difisil, youn nan bagay ke nou pap janm fè, se dekouraje. Konprann? Paske lè w dekouraje, ou pèdi tout mwayen pou batay. E nou nan epòk ki bò ke se kòm sa di w nou oblije ap batay, nou pa ka kanpe, paske se kòm sa di w se lavi nou ki an je. Konprann? Nou pa ka dekouraje, fòk nou rete kontinye ap batay jiskaske Bondye ban nou yon way out nan sitiyasyon an. Sèl bagay mwen panse nan koze sa a, Li vin sa nou te konn ap di deja toutokou, toutotan bagay sa a t ap mache a, se kesyon de prekosyon ke moun pran. Kounye a ou santi kòmsi bagay la vin, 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 li vin pi lou. Oh wi, wi, wi. Li vin pi enpòtan pou konnen e konprann ki kalite prekosyon pou pran. M byen kontan w di m sa, pou ki rezon? Paske jodi a la nou gen yon ka la n ap deal avèk li. Ok? E lè nou di prekosyon an, mezanmi, frè m ak sè m yo, lè mwen mande nou tanpri, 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 se le, se pa le moman pou n lage kò n nan lari a nenpòt ki jan, se pa le moman pou nou aji nenpòt ki jan. Pou ki rezon? Paske kounye a, se kòm ta di w, depi w gen yon ti kont avèk Leta, epi lè w panse ke se kont avèk Leta ke w ap rezoud, osito ke w parèt pou jijman, kiyès ki parèt la k ap tann ou? Se ICE. Jodi a la nou gen yon ka ki bò yon moun ki ap kondwi motosiklèt li san plak. Ok, l ap kondwi motosiklèt la, motosiklèt la pa t gen plak. Kounye a, lapolis kenbe li, yo al avèk li, epi yo di ke y ap, pou l al siyen whatever, pou l peye yon penalte, etsetera, pou l parèt, etsetera. So, lè l konnen li pral parèt paske l t ap kondwi yon motosiklèt san plak, kiyès k ap tann li? Se ICE. Sa vle di kisa? Sa vle di ke sa nou vle di w, ou oblije mache sou pinga w pou w pa pile sa w te konnen. Paske lè w konnen w gen yon ti ka, pa egzanp la family, lè w konnen ou gen yon ka e madanm a mari k ap batay, pa egzanp. Ou konnen ke se yon ka madanm a mari k ap batay ke w al rezoud. E guess what? Kote w antre a, depi lapolis te gentan lan dosye a, gen yon dirèk koneksyon avèk ICE, paske men sa k rive, ICE, sa k rive li, se ke ICE bezwen montre ke kantite de moun ke yo te pwomèt y ap depòte a ke yo rive fè l. Se sa k fè ke fò l montre l ap fè travay li. Fò l montre ke l ap fè travay li. Sa vle di ke kèlkeswa opòtinite li jwenn pou l montre ke l ap depòte, li oblije fè l paske se kòmsi m ta di w administrasyon sa depann de travay ke y ap fè o nivo de depòtasyon paske yo di ke se manda sa a ke popilasyon an te ba yo, se sa k fè nou di w eleksyon enpòtan. M wè gen anpil moun k ap jwe avèk eleksyon. Eleksyon enpòtan paske lè w mete, lè w ale ou vote pou moun, ou konprann, ou vote pou ajenda moun nan. So, ajenda mesye sa a, se te ajenda de depòtasyon. Donk li di w klèman ke li p ap fè bak paske se pèp la ki te voye l pou l al depòte moun, donk li pa gen okenn chwa, fòk li depòte moun. So se sa k fè lè nou di w fè atansyon an, sa di ke gen yon seri de risk, pa pran yo. Pa pran risk pou ap kondwi machin san lisans. Pa di m ti lisans, pa di m gwo lisans, paske m di w pa gen ni ti, ni gwo. Gen yon sèl lisans. Premye a, se yon bagay ki pou pèmèt ou al aprann. Se lè w fin aprann, ou al pase egzamen, yo ba w li, epi kat la make lisans, driver's license, se lè sa w gen yon lisans. Pa di m se ti piti, pa di m se gwo. Pa pran risk al kondwi machin san lisans, pa pran risk al kondwi machin san asirans, paske w al kondwi machin san asirans epi w fè yon aksidan, se yon krim ke l ye. Sa vle di kisa? Ou pa pran risk. Mesye yo, se le moman pou nou rete kenbe tempo nou. Pa leve men sou madanm nan. Menm madanm nan tou, paske se pa mesye sèlman ki konn bat madanm, madanm konn bat mesye. Se pa le moman, se le moman pou nou kalme nou. Tout nè yo, lè w nan lari a yon moun ta vle frape w, ou konprann, kalme nè yo, di yo pou le moman, fè kòmsi w pa t wè, vire do, al nan wout ou. Mwen pa di pou kite moun abize w, se pa sa m di. Paske si yon moun ap abize w, se nòmal pou w fè deklarasyon lapolis. Men otan ke sela depann de ou menm, evite tèt chaje. Paske nenpòt ti tèt chaje ou konnen ke ou pral nan kot pou yon ti tèt chaje, epi bagay la vin tounen yon gwo koze. Menm kesyon kay, konprann, lè moun nan konnen l gen yon ti pwoblèm kay etsetera, l pa t peye on time etsetera, li konnen pral rezoud li, epi lè l rive, se ICE k ap tann li. Se sa k fè nou di w tanpri, pran prekosyon. Si w pa gen lisans, pa al chita dèyè do volan machin. Paske bagay sa yo, se chache y ap chache yo. Once ke w konnen ke w al nan kot, ou panse w al nan kot pou yon ti bagay sivil, epi kiyès k ap tann ou nan dèyè pòt la, se ICE. Men gon lòt bagay yo di, pa egzanp, yo kòmanse ap anbete moun pou yon lwa, yon bagay ki fèk soti la, yon bagay yo rele Real ID. Oh yeah, yeah. Bagay sa a, pa egzanp, se nan airport pou moun k ap vwayaje, de bagay konsa, ou pa ka kite teritwa peyi a, se vre. Wi. Men lè m di w sa, yo kòmanse bay moun traka pou bagay sa a. Wi, yeah, paske menm pitit fi mwen ale, t ap vwayaje, lefèt ke l pa t gen Real ID an, li montre, an jeneral, depi w gen yon driver license, se yon ID li ye, etsetera. Kounye a, yo oblije fè l pase pou l al fè yon dezyèm check, yon twazyèm check, paske l pa gen Real ID. Sa vle di ke kounye a, yo plis, si w poko gen kat sa k rele Real ID an, li mye ke w mache avèk paspò w pou w kapab montre idantite w, paske yo nan yon peryòd de sa k rele crackdown. So, tout mwayen posib e imajinab ke yo kapab itilize pou yo rann lavi, espesyalman imigran, moun nwa, moun ki soti nan lòt peyi yo pou yo rann nan peyi avèk Benandi yo avèk koulè wi, paske nou wè sa k rive, administrasyon an fè Afrik di Sid, ok, moun ki blan nan Afrik di Sid ap antre kounye a, menm jan nou te antre nan Biden nan, so yo menm y ap antre pi rapid toujou, pou ki rezon? Paske se blan yo sot nan Afrik di Sid. E sou de fo pretèks ankò. Wi, egzakteman, fo pretèks, pou mizè ke moun sa yo fè nou pase, pou fè Afrik nwa la pase, kounye a pou gon administrasyon ki di w konsa ke kounye a yo ap bay blan an Afrik di Sid twòp pwoblèm, yo pran tè yo, yo sesi, yo sela, kounye a li fè yo rantre. So nou kapab wè pa genyen kache men ankò, nou kapab wè sa ajenda a vle di, nou kapab wè kote yo prale, donk se sa k fè ann atandan ke Bondye nan syèl la, paske sa, ka sa jan m wè li a la, se Bondye nan syèl la ki pou desann, ki pou di mesye a, avèk tout akolit li yo, arrêtez et sachez que je suis Dieu. So, ann atandan, n ap mande tout moun pran prekosyon, pran prekosyon, pran prekosyon. Lòt bagay n ap mande w tou, se pandan ke w ap pran prekosyon an, pa bliye pran klas, al lekòl, al lekòl, al lekòl, pran sètifika. Nou gen yon seri de pwogram, pa egzanp, sitou pwogram ki relate avèk sa k rele sante, you know, sa nou rele HHA, sa nou rele CNA, sa nou rele lab technician, sa, tout domèn nan sante. Gon pakèt kote k ap chache moun sa yo. E menm outside Canada, pa egzanp, ap chache anpil moun ki gen yon sètifika nan domèn sa yo. So, pandan ke n ap tann, pandan ke nou ap espere, fòk nou kontinye fè efò pou n ap avanse. Se sa k fè nou oblije ap ouvri yon pakèt bann klas nan IFSI, nan tout depatman yo. Lòt kolèg yo ki gen klas CNA, HHA, nou ap pwomote yo tout. Pou ki rezon? Tanke ou genyen yon sètifika nan men w pou montre ke gen yon bagay ke w kapab fè, you never know, ou pa janm konnen ki pòt ki pral ouvri. Donk, pandan n ap tann nan, se sa ke m toujou di, se yon atant de manière très active. Gen atant pasiv, gen atant aktiv. Lè w fè yon atant pasiv, se chita w chita, o Bondye m ap tann ou. Bondye m ap tann. Epi w pa gen anyen w ap fè. Men lè w ap fè, lè w aktivman w ap tann, se ke pandan w ap tann nan w ap prepare w, w ap meble lespri w, w ap pran klas, w ap aprann angle a pi byen, w ap konekte avèk lòt moun, w ap chache bagay ki pou kapab ede w avanse. Donk, n ap ankouraje tout moun kontinye avanse. Yes. Ou sonje pwovèb sa ki di w, toutotan tèt poko koupe, Yes. Li kapab mete chapo. Mete chapo. Sa vle di ke you never know kote chapo sa ap soti, ki fòm chapo ap pran. So sa vle di ke pa bliye, m pa vle pou nou antre nan yon sitiyasyon, oh mezanmi, administrasyon sa ap rann lavi n enposib, epi w chita, w ap plenyen. Plenyen p ap ba w anyen. Pa bliye, rete lakay, plenyen p ap ba w anyen. Okontrè, pandan ke administrasyon ap ba w pwoblèm nan, mete kò w nan lari, chache klas, chache sètifika, chache pwogram yon fason pou ke w ka gen yon papye, si jamè yo kouri dèyè w pa ba w isi, lòt pòt ka ouvri epi se sa w te gen nan men w lan k ap ede w. Donk ankò yon fwa, rete vijilan, pa lage tèt nou nan pwoblèm pou granmesi, paran m yo silvouplè tanpri, e nou gen yon lòt ka ankò yon timoun ke paran an, again, trè souvan, yo fè kòlè, se pandan y ap fè kòlè a yo prale e korije timoun nan. Nan fè kòlè, l al frape timoun nan, timoun nan gen yon mak sou po l, Timoun nan rive lekòl, epi mak sou po timoun nan, depi w tande mak sou po timoun nan, se depatman ki responsab timoun yo, DCF, ki involve, depi depatman sa involve, lapolis involve, epi de la etan, men ni, men paran ki oblije separe de timoun nan pandan ke w ap fè koreksyon. M pa di w pa korije timoun, men korije timoun pa vle di bay timoun, bat timoun nan nenpòt kijan, ba l baton, fè kòlè, voye kout sentiwon, voye kout nenpòt sa w gen lanmen w. Gen tout fòm pinisyon pou bay yon timoun. Gen tout fòm de pinisyon. Telefòn nan se yon premye bagay. Tout bagay teknoloji yo kapab retire yo, dekonekte yo nan kay la pou timoun nan pa jwenn li, se yon fòm de pinisyon. Men w pa mete mak sou po timoun nan paske bagay sa yo, lè w panse se yon bagay ki byen senp, li ka mennen w trè lwen. So, ankò yon fwa mezanmi, N ap kenbe la, nou p ap lage, n ap fè sa nou gen pou n fè e n ap rete swiv nouvèl yo osito ke gen yon update ki klarifye sa sa vle di pou Venezuela yo, n ap retounen vè ou menm paske kòm mwen di, n ap swiv Venezuela de prè, pou ki rezon? Paske Venezuela kole sou Ayiti. Donk nou kanpe la, m pa kwè ke gen anyen de espesyal, nou kanpe la e pa bliye moun ki bezwen liv, yon kopi de liv ke nou ap onore legacy de Franklin Dalembert, toujou genyen link lan, ou kapab mande yon kopi de liv sa a, e ekip teknisyen nou yo tou prè pou yo kapab fè w jwenn yon kopi, e nou kapab di w se yon bèl piblikasyon ki reyèlman pale de tout lavi Franklin Dalambert e de tout gwo travay ke li fè, non eritaj ke li kite, donk nou ta renmen ke ou pran yon kopi. Ankò yon fwa, se Doktè Gabo de IFSI USA. Kenbe la, pa lage, nou pap dekouraje, n ap kontinye fè Bondye konfyans. Moun mwen yo k ap priye maten, midi, swa, kontinye priye, paske nou konnen lapriyè kapab ouvri anpil pòt. A trè byento. Mèsi. Pou nou tout ki nan leta de Massachusetts, ke se Boston, ke se Malden, ke se Brockton, bòn nouvèl nou tonbe. Nan kad entegrasyon tout imigran ki nan leta de Massachusetts, IFSI ap prezante yon seri de klas ki kapab ede w rapidman jwenn sètifika pou ke ou kapab jwenn bon djòb ki peye bon lajan. Ke se HHA, CNA, NET, ke se klas anglè rapid, tout klas sa yo disponib pou ou apati de 13 janvye k ap vin la. Pou tout paran ki nan eta Massachusetts ki gen timoun de 3 zan a 11 zan ki ta renmen enskri nan youn nan klas ke IFSI ofri yo, men ki pa kapab akoz de timoun yo, tande, IFSI pote solisyon pou nou. Nou mete sou pye yon pwogram trè espesyal pou timoun yo. Pandan ke n ap vini pran kou nan IFSI, vini avèk timoun yo, n ap travay ansanm avèk yo tou. Link lan anba a, klike, anrejistre rapidman pou w kapab fè pati de nouvèl kowòt 2025 sa ki pral kòmanse. Nou toujou di w, pye kout, pran devan. Youn di lòt, degaje w ou menm, anrejistre pou klas yo, pou w kapab fè pati de nouvèl kowòt k ap kòmanse an janvye 2025 lan. Mèsi.